Byenvini sou chanèl Je Twoke Ko an, kote ke mwen vin prezante nou 5 pi bèl kote ki genyen nan Ayiti a, ke nou pat janm rive konnen. Alò mwen chwazi 5 sèlman. Jan nou ka rive konnen l lan, Ayiti se yon bèl kote, kote nou gen bèl plaj, bèl solèy, anpil anpil lòt nasyon toujou vin vizite nou. Alò, sa ki fè ke yo pa janm stab, yo pa janm ka stab Ayiti, se koz ensekirite a. Alò, se yonn nan bagay ki fè w ap wè ki y ap vini, y ap vizite nou, y ap vizite bèl plaj nou yo, yo vizite tout lye touristik nou yo, epi w ap wè y ap vire do yo, y ale. Alò, men fòk Leta ayisyen pran men yo, fò yo gade sa. Men, avan n ale pi lwen, n ap pran yon ti poz, n ap tounen nan yon ti tan ki pa twò kout, kote ke pou nou pral prezante nou 5 lòt kote ki pi bèl yo. Ok, premye etap la ke n ap pati an, ki se Île de la Gonâve. Île de la Gonâve ki sitye l nan 2 branch. Nan branch li sitye l yo, ki se Port-au-Prince epi Senmak osi. Alò, La Gonâve gen yon sipèfisi ki mezire 689,62 kilomèt kare. Longè li mezire li menm se 60 kilomèt. Pou lajè a menm ki se 15 kilomèt. Alò, Lagonav pa twò gen anpil abitan ki ap viv ladan l. Alò, pou abitan li genyen yo ki se 79 188 abitan ki ap viv ladan li an. Alò, finalman, se yon bèl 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 kote kanmenm. Alò, nou pral pase nan dezyèm kote ki pi bèl nan Ayiti a. Alò nou pati a dezyèm etap la ki se Labadi. Labadi menm ki twouve l nan nòdès Lakil. E li twouve l nan yon 500 kilomèt nan nòdwès nan vil Okap. Lye touristik sa a la pou lye pou moun pou lwe a moun ki vin vizite peyi a. Li la depi 1986. Alò se yon bèl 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 kote ki se Labadi. Labadi anpil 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 nasyon vin vizite la e se yonn nan kote leta ayisyen fè kòb tou. Alò nou pap rete n ap pati pou twazyèm etap la. San pèdi tan nou pati avèk twazyèm etap lan ki se Basen Ble. Basen Ble ki sitiye l nan vil Jakmèl. Alò Basen Ble anpil moun pat konnen ki si l divize an 4 basen. Alò m ap prezante nou byen rapid 4 non basen yo li gen anndan l lan. Alò premye basen an ki rele Basen Cheval. Basen Cheval la menm li gen fondè li ki se 9 pye. N ap pati a dezyèm lan ki se Basen Iv. Basen Iv la ki gen fondè li ki se 15 pye. E twazyèm lan rele Basen Palmis e li genyen fondè li se 57 pye. E katriyèm e dènye basen li gen anndan l lan ki rele Basen Klè, li gen pou gen li mezire 75 pye. Alò n ap pati byen rapid pou katriyèm etap. Alò san pèdi tan nou vin prezante w vil Okay. Okay se yon komin nan anndan peyi Ayiti a. Alò li se chèf lye sid lan. Alò pou m prezante nou, alò Okay genyen pou kont li 125 799 moun ki ap viv ladan l antou. Men, pou m byen di nou, an nan vil Okay genyen 71 236 moun ki ap viv ladan li. Alò, Okay se yonn nan bèl kote nan Ayiti a. Epi san pèdi tan, nou pral pran senkyèm etap lan. Alò, men dènye kote an e senkyèm kote a ki se Monwi nan ki sitye l nan Latibonit lan tou prè Senmak. Sèke si nan komin Senmak. Alò, Monwi se yon kote ki gen anpil bèl plaj, anpil bèl otèl, konsa tou e moun e la anpil moun Ayiti, sèke Ayiti gen plen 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 kote pou moun ka vin rilaks yo san difikilte. Men, pi gwo gwo pwoblèm Ayiti genyen, nou pa gen sekirite. Se pwoblèm ensekirite a ki koz Ayiti nan sa li a. Men nou gen bèl plaj, bèl solèy, e jan e. Dieuperry te di l lan. Alò, mèsi, mèsi a tout moun ki te pran le swen pou gade videyo a de kòmansman jiska lafen. Alò, mwen renmen nou anpil e m panse ke m ap fini pa pote lòt videyo pou nou toujou. Mèsi.